gwo salitasyon pou ou, sa fè nou vrèman plezi paske w ap gade videyo nou e nou swete ke tout moun anfòm anba gras Bondye. Ou menm tou k ap gade videyo nou pou premye fwa, gwo salitasyon pou ou tou e nou swete ke w anfòm. Epi n ap raple w ke yon sèl jan w ka sipòte travay la, se gade adwat, peze bouton subscribe la oubyen abòne si telefòn ou fransè. W ap wè ti klòch parèt, retire l sou pèsonalize, mete sou tout. Lèske w mete sou tout, w ap wè ti klòch lan pouse de ti zòrèy kite la, sa vle di YouTube ap voye di w chak lè nou mete yon nouvo videyo. Nou p ap fè pale anpil, ann antre dirèkteman nan aktyalite a. E nou te di sa nan emisyon Maten Deba semèn dènyè. Dans les 15 prochains jours, kanmenm fòk gon bagay ki di. De jodi a a premye janvye 2021, fòk gon bagay ki di. Vous écoutez Matin Débat. Li klè ke le prezidan Jovenel Moïse, li rete atache donk a Joseph Jouthe, byen ke gen ti pwoblèm, gen ti bagay, men se pa gwo bagay, se pa gwo pwoblèm. Men politikman, Joseph Jouthe, li pa ka kontinye avèk Joseph Jouthe kòm premye minis. Li ka yon bon teknisyen kòm premye minis, bagay ki debloke lajan, bagay konsa, e fè tout montaj finansye, bagay konsa. Men politikman, Joseph Jouthe pa gen anyen. Dayè, ou wè lari a, ou wè eta lari a. Se pale nan radyo, blablabla. Men, djaz la ap byen jwe. Djaz la ap byen jwe, men atè a, li pa gen anyen. Li gen de twa relasyon avèk Rony Colin, e lòt nèg ke l konnen, bagay konsa, men politikman, w ap wè ke lè Lapin te la, Lapin pa monte o biwo. Bon, menm Jacques Lafontant, Jacques Guy Lafontant, menm Jacques Guy Lafontant, nou wè diferans lan. Sètadi ke politikman, Joseph Jouthe pa pote anyen menm, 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 pou pouvwa sa a. M pa konprann. M pa konprann. Ann ale. Non, men, Si l la toujou l pote. Jouthe, se sa m ta ka konprann, men gen yon lòt bagay. Si w swiv pase Jouthe nan gouvènman sa a, de l antre nan ministè anviwònman, finans, premye minis, Louko, kèlkeswa moun, si w pa gen anyen nan men w, ou pa ka fè bagay sa non. Teknisyen, teknisyen, montaj finansye, montaj lajan, bagay konsa. Sa lajan nan li ye, li bon. Misye gen yon pwent, misye gen yon fòs wi nan entènasyonal. Misye pase nan òganizasyon entènasyonal. Kèk ti blan, kèk ti blan. E pa bon blan. Se prive, e pa blan politik yo. E pa blan pa Washington. Depi se blan ki nan kesyon ONG, e vòlò ye. Paske ou itilize Ayiti pou vòlè lajan. Wè, bon, sa nou konprann sa. Kèk ti blan. Men pa gran blan Washington yo, e gran bagay yo. Blan politik yo. Gran politik yo. Donk misye pa t gentan rive nan yon nivo vrèman wo. Non, li se yon bon teknisyen, sa pa gen manti ladann, mon frè. Men politikman, zewo. Dayè gade eta peyi a. Wi, alò. Premye minis yo di w, se yon premye minis yo di w, wi. Wi, chèf CSPN, sitiyasyon sekirite peyi an li ap degrade de jou an jou, w ap gade, non bon, sa vle di se yon premye minis se yon moun ki la pou fè politik prezidan an, pou fè l pase, se li k ap dirije gouvènman, se li k ap, ebyen sa vle di lè w ap gade peyi an jan li ye. Ou tande, ou te gen kesyon, yo te pale, bon, m sonje li menm menm li te akse, li te mete aksan sou kesyon goud ki t ap bese, men la tout moun ap wè, tèlman pa t gen anyen serye ki te fèt, goud la ou wè l retounen ap pran kou ankò. E sesi chak jou ki pase ou wè to a se ogmante l ap ogmante. E ou kesyon lavi chè. Kounye a la, ti pri ki te desann pandan yon semèn, enben, yo moute l, yo moute l, yo fò ta di yo, yo mete plis kòb sou li kounye a, lè w al nan mache kounye a, ou pa ka achte anyen. Donk, sa vle di lavi chè a, li toujou la. Kesyon sekirite, m pa byen pale w de sa, tout moun viv li, moun, depi w wè l fè 6 è la, gon kouvrefe ki, m te ka di otomatik, lari a blanch. Donk, sa vle di, se son de fè. Lè w ap gade la, ou pa bezwen linèt pou w wè ke peyi an, li p ap administre, li p ap, li p ap, li p ap, pa gen anyen k ap fèt la de serye. Sinon, si w nèg nan gouvènman, si w nèg nan pouvwa, si w nèg bò kote nèg yo, ka bon santi ke w ap byen pase. Men le peyi, la popilasyon an swa, donk pa gen anyen yo jwenn. Y ap soufri. Ok. Nou te di sa nan Maten Deba. Pou prezidan Jovenel Moïse pase kap 7 fevriye 2021 an, sa se si opozisyon an pa gen fòs wi. Paske fò opozisyon gen fòs. E sa fè m toujou ensiste isi an nan Maten Deba, nou toujou pale de rapò de fòs yo. Nou sonje, se yonn nan premye emisyon nan peyi a ki te mete dosye 7 fevriye 2021 an sou tab la. Nou sonje sa, Maten Deba. E premye analiz ke n te fè sou kesyon 7 fevriye 2021 an, konklizyon sa l te ye, n te di ke 7 fevriye 2021 li p ap otomatik, ke prezidan Jovenel Moïse ap annik travèse l pou l fini manda l 7 fevriye 2022. Mentnan sa pral depann de lopozisyon. Èske opozisyon pral gen fòs ase pou ta mennen yon batay pou pouse do prezidan Jovenel Moïse, donk pou mete yon gouvènman de tranzisyon le 7 fevriye 2021. Mentnan si yo pa gen fòs la, Jovenel Moïse kòm prezidan de la Repiblik, l ap oblije rantre nan yon akò avèk kèlkeswa sektè a, jis pou l ka pase etap 7 fevriye 2021 an. Kèlkeswa sektè a. Paske kanmenm, li pa bezwen yon gwo akò lajman laj, li bezwen akò minimal. E se la a, tout moun jodi ap gade Dieuseul Simon Dera. Enfòmasyon. Le sénateur Joseph Lambert pa enterese avèk kesyon premye minis ankò. E gen plizyè rezon pou sa. Youn nan rezon se ke misye pa tèlman konfòtab, li pa fè konfyans o prezidan Jovenel Moïse. Paske li panse tou ke prezidan an pa fè l konfyans tou. Dezyèm rezon se ke jodi an sakrifye yon manda de senatè de 6 an pou yon pòs de premye minis jis pou yon tan, èske w la pèmèt nan tout? Èske le jeu va vaut la chandelle? Konprann byen wi. Donk batay senatè Lambert ap mennen kounye a la, li ta prefere vin prezidan sena a. Paske avèk prezidan sena a, tout bagay posib ankò nan peyi a. Men le senatè Lambert pa enterese avèk kesyon premye minis. Ki sena? Sa krete a, non, aprè eleksyon, pa gen eleksyon. Kilè k ap gen eleksyon? Ap gen eleksyon kanmenm monchè. Wi? Bon, nan ki, nan ki Kèlkeswa jan ap gen eleksyon, m p ap ba w manti. Non men. Gen dwa pa gen eleksyon pou, pa gen eleksyon pou prezidan kounye a, men ap gen eleksyon kanmenm. Paske nou pa ka gen yon peyi ki rete konsa. Non men tande. Ok, fò n gen palman, fò n gen depite, fò n gen senatè. Fòk gen bagay ki moutre w. Gen de siy avankourè ki di, bon, men depi, yo di w se depi nan vandredi menm pou konn kòman dimanch ou ap ye, men kisa w wè k ap fèt la ki di, kòmsi ki sanble avèk òganizasyon eleksyon? E pa kat yo ap fèt. Kat. Bon, jiska prezan se nan Al labank, al labank san kat la. Ou te ba di kat kisa? Al labank san kat la pou wè sa. Gen bank la, se lòt kat la yo mande w wi. Al labank san kat la pou wè si y ap ba w kòb la. Gen lòt, gen m di w gen bank la ki pa vle pran kat sa. Di kat. Gen moun, gen bank ki pa pran l. Ok, men kat la ap fèt la nan moman. Ki di l pa bon, ki pa, e pa ki pa di l pa bon non, ki jis di mande w lòt pyès. Oh oh! Yo mande yon lòt pyès nan plas kat sa. Gen bank ki fè sa? Wi. Leta pa konnen. Men leta pa konnen. Bank lan nan ki peyi li ye? Non m di w leta pa konnen monchè. Ok, gen kat k ap fèt, sa e premye etap la. E wi. Sa e etap. Men an nou retounen kote n te ye a. Nan premye etap la, nou toujou ap pale de afè eleksyon. An nou retounen kote n te ye a. Ok, kat ap fèt. An nou, mesye, an nou retounen kote n te ye a pou moun yo pa pèdi. Fòk moun yo pa pèdi. Ou poze yon pwoblèm, ou poze yon pwoblèm premye minis. Se le pwoblèm, se le pwoblèm premye minis. Se gade n ap gade èske dera pa pa nan wout la la. Wi, yon pwoblèm premye minis. E piske Lambert se te yon non ki te site. Kòrèk, kòrèk. Li pa enterese. Men nan maten deba ki te reyalize Miragwàn, dou senatè Lambert te envite espesyal, li te klè pou li menm. Pou l ta kandida, pou l ta kandida, paske pandan l ap pale li pa t kandida, pou l ta kandida, men sa k pou ta fèt. Pou l ta kandida a pòs, a la kandidati pou l kapab vin premye minis. Premye minis. Men sa k pou ta fèt. Men de lè nou te fè, nou te reyalize maten deba Miragwàn a jodi an, sa l te mande yo pa janm fèt. Poko, antouka, yo poko janm fèt. Men se nòmal paske li pa enterese. Paske li t ap kontredi tèt li e lè sa a, li t ap nan wout pou l fini tèt li tou. Lanbè ap pran anpil prekosyon pou mesye yo pa fini l. Pou li menm, li ka toujou bay repiblik lan, m te kab di w, kapasite l. Donk, fòk nèg yo pa fini l. Mentnan, gen yon sitiyasyon, yon sitiyasyon difisil. Peyi a bloke. Yon sitiyasyon difisil. E mentnan nan sitiyasyon difisil sa, se la a, premye minis lan, se jilè pa bal prezidan an. Donk sa vle di ke, kout ke kout, fòk gon fizib, e fizib lan se premye minis lan. Donk mentnan, answit, Peyi a difisil, pa, ou pa wè sesi sela, ensekirite, donk sa vle di ke ankò pli. La, Louko, si m pa kwè Senatè Dera pral antre nan yon bagay, nan menm, nan menm, non, m pa kwè li pral antre nan yon bagay nan menm stil Lambert te mande a. Fòk gen yon bagay ki fèt. Yon akò, ok. Fòk gen yon akò. M panse, se, mentnan, si akò a, la prezidan an gen nan men l, si akò a prezidan an pa fè yon moun kankou Dera konfyans, li p ap chwazi l. Paske si se opozisyon an k ap bay yon moun, k ap, ou wè selon akò a, si se opozisyon ki t ap bay, li te ka pi fasil. Men si se prezidan k pou chwazi, ou yon stil de politisyen kankou Dera, yon stil de politisyen kankou Lanbè, prezidan Jovenel montre jiskaprezan, kote m ap pale a, nèg sa yo p ap twò kole bò kote yo. Wi, l ap trè pridan. L ap trè pridan. A dè politisyen. Jiskaprezan, kote n ap pale a, nou pa konn pou demen non. M pa konn, m pa konn pou demen non. Se pa sèlman prezidan Jovenel Moïse. Kèlkeswa le prezidan. Bon. La l ap trè pridan. Ou te ka, non, si w te, si w te leve nan jeng la, si w te leve nan stil sa a, Jovenel pa t ladan l. Jovenel se biznisman, se sektè prive, se bagay sesi sela. Donk, kote l ta prale a, se te seyan. Ou wè kòman l pase. Ou wè sa m vle di w la? Donk, sa vle di ke, mwen m panse, jan w di an, fòk opozisyon an gen kapasite pou l rale bagay, dra a sou li. Mentnan, se la ou ka jwenn yon nèg ki te nan yon pozisyon rèd vin nan vin nan premye minis. Men si opozisyon an pa gen ase de fòs, men pandan opozisyon an pa gen anpil fòs la, li gen dwa pa gen fòs, li gen dwa pa gen ase de fòs nan moman an pou l mete yon premye minis, men li ka nwi w wi. Ah, atansyon wi! Piga w konnen w ka al pran nenpòt moun pou ba li tou non. Ou gen dwa al reveye l wi. Men se la, se la de figi tankou Dera avèk Lambert kòm ansyen senatè, Dera ansyen senatè, Lambert kòm senatè, te ka bon anfèt pou peyi a. M pa di pou Jovenel Moïse kòm prezidan non, pou peyi a. Paske kanmenm lopozisyon, kit avèk senatè Joseph Lambert, kit avèk senatè Dera, opozisyon kanmenm, apa sèten refraktè, de nèg m ta di w ti jan, des extrémistes. Jiskoboutis. Ok, jiskoboutis. Ou ta di, ah, pa nan fè, pa nan fè Lambert, pa nan fè Dera. Men, yo chak gen moun pa yo nan opozisyon. Wi, E gen de moun nan opozisyon, si yo ta wè Lambert, yo ta wè Dera, e y ap di w, depi nèg sa yo la, yo konfòtab. Alò, mwen menm, m plis wè, alò, tenan kont, avan m te ka di l konsa pou tou de, men kounye a, m plis ka di l pou Lambert, paske, lè m ap tande, lè m t ap tande dènyè sòti senatè Dera, de revelasyon ke l t ap fè, de nèg, de nèg ki te ansanm avè l, ki te bò kote l. E, non men, èske n ka fè politik konsa? Men se konsa li antre yo. Non men li lèd. Se konsa li antre yo, chèf la. Paske mwen menm, mwen tande, mwen menm, lè m tande yon nèg ki se chèf pati politik, oubyen ki se yon nèg k ap fè politik nan peyi an, lè w pale nan radyo, sa m tande a, m pran l pou vrè wi. Wè, wè. Se sa l ta sipoze ye. Paske, paske nou pa ka ap di de bagay. Men antre yo menm se konsa yo fè. Wi, kòmsi n ap vann yon figi nan radyo, nan televizyon, epi an reyalite, se pa sa ditou. Se pa sa ditou, li pa bon. Finalman, nou p ap janm fè anyen pou peyi a non, paske se, li vin parèt yon bagay kòmsi m jis vle parèt, oubyen m jis vle itilize astis pou m kapab genyen yon pòs, pou m kapab genyen pouvwa, epi pou m kapab regle afè m. Paske si w pa, si w pa menm genyen, m te ka di, moun pa ka fè w konfyans nan sa y ap tande w ap di. Ou di bagay la jodi, epi demen, oubyen an reyalite, se yon lòt bagay li ye. Finalman, kisa w pral fè de serye pou peyi an? Ou p ap fè anyen vre. Men anfèt, kèlke pa, fòk mwen di w ke nou ka konstate l tou, Dera òganize l li menm, nan nivo pa l. E se paske li menm tou, li òganize l. Èske se kabann k ap ranje pou... Ki vin fè ke jodi a, li gon fòs kanmenm kèlke pa. E estrikti ki monte la, ki se an fòs la, kote li menm li gen tout grif li ladann, se yon demach estratejik. E se sa ki ka mennen l, anfèt, vè la primati, madanm, mesye. Paske lè l vin rann li kont ke li pa kapab avanse avèk petèt ekip opozisyon, antre giyimè, byen ke se yon sèl la yo ye, oke? Epi li anbake l la, Ok? Mentnan, politikman, pou nou ta ale vè lè eleksyon, le premye minis, an fèt, ki pral angaje nasyon an nan eleksyon, li dwe yon politisyen. Sa vle di ke jodi a la, yon moun tankou Joseph Jouthe sa p ap kapab fè eleksyon nan peyi a. Non, li pa, non, tout moun konnen. M gen enpresyon, bon, men pa enpresyon, m si ke menm Joseph Jouthe, li menm li konnen ke, e yn fwa ke n ap pale de eleksyon vre, e sa lè talè a m te poze w kesyon m di w èske nou prè pou eleksyon, paske, ekoute, depi n ap pale de eleksyon vre, premye aksyon k ap poze an se demisyon ou revokasyon de premye minis ki la a. Non, se klè, se klè. Paske pa ka, depi n ap pale de eleksyon. Donk sa vle di, si w wè premye minis lan enstale kòmsi jan w wè l konfòtab la pou jis kounya, e paske poko gen kesyon eleksyon k ap pale, kesyon pawòl eleksyon poko sou tab la vre. Kou y ap pale de eleksyon, w ap wè premye aksyon an se sa l ap ye. Alò, nou t ap di yon bagay, lè w nan kriz, alò, premye minis se politik. Se politisyen. Politik, politik, klè, klè, klè. E a djòb teknik, politik. Politik, prezidan se ou k ap jere l, politik. Byen ke Lamothe, byen ke Laurent Lamothe, kòm yon teknisyen, li pa t politik. Men misye vin aprann djòb la. Monchè, ou konn sa k pase. E trè vit, ou wè Laurent Lamothe vin yon politisyen. Wè, ou wè sa k genyen, Laurent Lamothe te antoure yon pakèt politisyen. Ah, vwala. Laurent Lamothe te antoure yon pakèt politisyen. Non, ou klè, ou klè, ou klè, ou klè. E Laurent Lamothe vin ak touch pa l. Se vre, se vre. Ka di ke misye vin mete yon bagay, vin mete yon bagay an plis nan politik premye minis lan menm. E petèt ou te gen dwa di nèg ki abitye fè politik yo pa t ap fè l. Ou konprann sa m vle di w la? Men misye te vin avèk touch pa l. Antouka. Misye te gen yon moun nan kabinè l, se yon nèg Gonayiv, Abel Nazaire. Abel Nazaire pote anpil bagay pou misye. Politikman. Louko, ou wè lè w nan kriz, se pa nenpòt politisyen ki ka jere kriz. Se yon lòt dimansyon li ye. Gen de bagay, ou gen dwa fè politik. Men lè w nan yon kriz kankou sa Ayiti ye a, fòk nèg la gen yon dimansyon ekstraòdinè. Se pa amatè. Non, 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 ou pa nan amatè ditou la. Se nèg madre, nèg ki ka.